konsa mesye. Pa bliye dèfwa nou di m lan, tankou madanm yo ap di m lan, li pa aksepte. Non, men eseye tiye yon seri de moun pandan ke moun nou bezwen an li la. Li pa, yo mesye li pa fè sans. Bòs la. Yo fè m kriye anpil bòs la. Pa bliye, m se premye viktim. Ok? Nou fè pati de egzakteman staff lan. Men viktim lan se mwen li ye. Pa bliye, menm tout moun ki mouri yo se mwen menm. Se avè m yo ye. Nou, men kòm menm jan avèk nou. Mesye nou pa santi nou nyè, nou rete nou rete nou radote nan tèt mwen konsa. Nou pa gen respè pou timoun non. Nou deja pa santi bon anba nen. Emerson! Ou pap janm di sa. Pitye, pitye, pitye. A pa tiye piti a bòs H. Sa w te vin fè avè nou menm? A pa tiye piti a men. E pou nan son nan son Kanpe dèyè sa m di a. Mwen di w pa kanpe dèyè. Mwen di w pa kanpe. Yo, mesye. Ema, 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 kalme w, kalme w. Madanm, pitit mwen deyò kounya la di m kalme m men. Ema, kalme w. Yo, bon kontwòl Madana, fè rapid. Martine wè si w pa ka avè nou tou lage pye w baz. N ap fizye l men ki lage pye w ap vin pale la. La e manman inyon li ye. Depi w pa ka avè nou lage pye w. Poze w Marcia. M ap fizye w menn, ki bagay lage pye l la. Dènye mo m wi. Martine bon kontwòl Madana, fè rapid. Poze w di nou dènye mo. Ema, ti baz an ale. Poukisa l fè m sa? Fucking bagay sa menm. Men poukisa ou pa ka banm kontwòl Madana menm? Kiyès kap banm kontwòl la? Ann ale. Ou menm ou pa fè woun pòt dèyè nou, ann ale. Ann ale papa. Wè, kite manzè ale. Paske depi l fè erè map fizye l. M gen lenpresyon konplo a e li k fè l. Martine pa fè woun pòt dèyè nou. Kite Martine ale menm. Martine, wè si w ale. Kaka voye, map fizye w. E makoul ou mèt ale, misyon pa m. Ti pwazon ann ale, madanm mwen deyò ann ale. Chèf. Kounya e makoul vle lage chay la sou do m. E ap vin pale yon bagay madana madana. Bon madana e li map veye la. Wè de pye makoul gentan deplase la, ann tou sòti la. Fuck man. Yo Emma. Ou kraze m monchè man, ou kraze m. Pandan se tan m gon lè, m gon randevou avè w man, pou nou deplase la. Yo, madanm mwen k deyò e man. Zanmi. Ti pwazon madanm mwen k deyò, pitit mwen deyò e man. Se manch mwen m t al dèyè. Ou konnen m pa ka al konsa. M konnen w renmen m, Tracy, e se pa renmen m pa renmen w tou. E w moutre m sakrifis ou yo. Men m pa t janm fè yon moun konfyans. Pou sa ke m pase e pou jan m viv sitiyasyon bandi an, but m pa t chwazi fè pèsòn konfyans. E anplis. Men Jimmiky, poukisa ou pat renmen m vrèman vre lè w te nan baz la, ou toujou ap di m ke w renmen m? Ou te konn ap di m sa an kachèt. Poukisa w te konn ap fè l? Tande m Tracy. M remake lanmou mwen menm ansanm avè w la se yon lanmou a sans inik li ye, li pa a double sans. Tracy m renmen w ok. Ou pa renmen m vre. Gen de seri de bagay, tande ban m di w, gen de seri de bagay ou ka imajine w pandan mwen menm m gen madanm mwen nan vil lan but gen de seri de bagay m pa t ka fè. E fi sa m te kapab di se yon moun m te renmen anpil e m te gentan gen plan pou m te al marye ansanm avè l. Wi ou te renmen fi a anpil men se drive w te bezwen drive m Jimmiky. M pa t ni bezwen drive w. Men poukisa w te fè m konnen ke w renmen m? Mwen menm m pat janm, oparavan tou, m pat janm konn mete w chita but pou m ap di w konsa ok m renmen w nan yon fason Tracy. Se aprè lanmou w genyen pou mwen an l vin degaje m pat konn sa. Mwen menm tout sa w t ap fè yo la m pat konnen. Se aprè w ap eksplike m men sa w fè pou mwen, men sa w fè pou mwen, mwen menm m pat konnen. Men ou ka imajine w ou gen yon lanmou pou mwen, m pat menm okouran de sa. Aprè tout sa k fin pase yo vrèman vre, m wè se ou menm ki renmen m. Nan moman m te nan baz la Jimmiky, fò m te fè rezistans. Pa bliye, pa bliye, pa bliye swadizan bòs ou a te renmen m. Pandan m konnen bòs ou a renmen m, ou menm ou konn ap di konsa Chelsea m vle ansanm avè w, pou m apral di w wi m ap ansanm avè w. Kijan vi m t ap ye mwen menm? Kijan vi w t ap ye? Sèl bagay m anvi di w, but m pa konn kijan w ap pran sa e nan ki nivo tou w pral padone m. Sof ke gen yon bagay m te repete w, but m pa t sipoze di l. Men se pa t mwen menm vrèman. Se te madanm mwen but ki t ap di pou m di l. M te oblije di l paske m pa t vle relasyon mwen menm ansanm avè l kraze. Ok. Paske lè madanm mwen te di m pou m te di w m p ap janm bezwen w nan vi m nan, m te oblije di l. Si m pa t di l, mwen menm pandan ke m te gentan gen plan maryaj ansanm avè l, maryaj la pa t ap fèt e l t ap tou kite m. Men kounye a, m kapab di se ou menm ki ranplase l, baby. Wow Jimmiky, franchman, tout sa w di m yo, yo pase la, epi yo sòti la. Men poukisa rekonsilyasyon sa kounya? M pa bezwen rekonsilyasyon ankò non. But kòm ou di m mete w dan lanbara, e m koze yon pakèt pwoblèm nan vi w, se mwen menm ki fè w ap andire tout sa w ap andire yo, jounen jodi a ke mwen remake ke m p ap ka nan vi w ankò. Il est trop tard. Wi. Jisteman, m deside, Jimmy-King, pou m kite peyi a. Ou panse si se te mwen menm m pa ta prale sann manch? Baz, non m pa ka ale sann manch, m konn kijan nèg yo prepare ap tann nou. Yo. Ti bwazo. Yo, kalme yo, kalme yo. Ann met granmoun sou nou. Kòm Masya, nou n ap deplase kite Masya? Non, Masya al dèyè manch li tou, Masya ap vini. Kisa? Ki kote w prale? M ap kite peyi a Jimmy-King, just m pral viv yon lòt kote. Kote m ap ye a, kòm ou di m, se mwen menm ki lakoz tout difikilte sa yo sou chemen w, but m konnen kote m ap ye a, foumi ap pote nouvèl ban mwen. Epi tou, nan yon moman, w ap rive nan yon moman k ap trè difisil pou ou, e nan moman sa tou, w ap wè kiyès ki te renmen w. W ap wè lanmou m te genyen pou ou a, se yon lanmou ki te soti nan fon kè m, se pa yon lanmou ke m t ap fè foulay. Tracy, ok, m konnen w renmen m. Jiskaprezan m pa janm di w pa renmen m. Men mwen menm m renmen w tou. Sof ke kisa m vle w konprann, m vle w konprann ke m te gen yon moun mwen menm m te renmen. Jimmy-King, m p ap ka rete, fòk m al, fòk m ale. Men non Tracy, non, ki kote w prale? Jimmy-King, se pa sa m te vle. Se pa sa kè m te vle. Mwen oblije ale. Ok. Men non Tracy. Nou mèt fin bon wi. Nou mèt fin bon pou n mouri. Ey, talè. Ann pale de Masya, Jimmy-King, JC. Èske Masya ap tiye Jimmy-King? Rèv Masya se tiye ni Jimmy-King ni JC. Masya renmen Jimmy-King, JC renmen Jimmy-King. Men JC fè demoutre sa plis paske li sove lavi misye. Masya desizyon se pou te tiye misye. Men JC ta sanble li renmen Jimmy-King ak tout kè l. Men Masya pa konsa jan nou panse l la. Alò, nou pral gad sa k ap fèt la, èske Masya ap tiye l ou non? Kisa nou ta renmen fanatik yo, èske nou ta renmen pou Masya ta tiye Jimmy-King osinon JC? Osinon èske nou ta renmen pou l ta tiye tou lè de? Jwèt pou nou timoun, se nou menm k ap fè feyton an mache. Selon opinyon nou, nou fè anba kòmantè reyaksyon videyo a, se sa yo ap fè nan videyo a, nan feyton an, nan fim nan. Dakò? Alò, n ap tann opinyon chak moun. Nou pale timoun, nou kòmante, abòne epi baw baw. Sak fè si Jimmy-King mouri sa pap fè mal paske li pat dwe rale zam sou Stardens paske yon moun ki te sove lavi w, ou te nan baz ou te ou tonbe nan baz la anba men li makrake w. An apre Emakoul mande chans pou misye, li bay misye chans, misye ale jodi a. Tout pale, Emakoul te pale ansanm ak Jimmy-King, nou panse li tap tiye l, li pa tiye l paske li pat konnen si Jimmy-King te arive rale zam a nèg yo. Paske Emakoul te nan liy pa l, li te nan liy pa l. Men Jesse gentan konnen Emakoul pa pran bal, sa fè pa tire sou misye. Ok, e la Emakoul fache, epi Emakoul nève, men li pa tire Jimmy-King. Epi l ale, men nou bay konsa li. Nou konnen kote Emakoul ale, paske nou gentan gad fim nan deja, sa e kote madanm Emakoul ye nan baz 13 plon an, bòs H, nèg bòs H yo, bay li yo egzajere, epi Jesse di poukisa w pa al avè l, poukisa w pa al avè l, ou pa t pou fè sa menn. Bagay konsa, epi Jimmy-King met bèf li deyò, bagay konsa li ye. Alò, fanatik, balon an nan men nou. Jwèt pou nou dakò. E sa se kote. Ay nèg, ay nèg kay manbo papa. Jwenn lajan la. Misye pral kontan la. Oh, misye kè misye sote. La valiz lajan tonbe epi misye pral gade l. Bon, misye pral gade l la. Nan bagay sa plen lajan la, misye tou rich. Bagay konsa li. Konn sa di nou. Timoun, baw baw. M pap ret anpil non. M ap vin ak yon lòt reyaksyon pou nou ankò. Tchaw tchaw. Sa se kote yo antre, yo pran madanm Emakoul anba linèt, yo ap sòti ansanm avè l. Sa vrèman fè tris, men timoun. N ap plis detay feyton pou dezyèm epizòd la lage paske yo pa lontan lage lòt epizòd la rapidman. Sa vle di n ap lage reyaksyon an pou nou gentan wè l. Yo te ka menm fizye nèg la menm. Menm ke li pa pran nan bal. Men nou di sa konsa. Bon. E Jimiki santi sa l ta fè, men li konnen, konsyan ke Makoul se bon baz li. E se Makoul ki fè Stardens pa tiye Jimiki, paske Stardens t ap tiye l. E la manzè Ti Jesi rale zam sou Emakoul, epi Emakoul ap pale, jis fokis nan baz li avèk Jimiki, paske yo son nèg yo konèt, yo gen anpil tan yo konèt ansanm. Yo pa sou vyolans, yo de resolve li vle pou Jimiki al ansanm avè l. Men daprè nou menm sa nou kwè ki nan tèt Jimiki? Tout sa ki nan tèt Jimiki avèk Jesi elimine Emakoul. Men malerèzman yo pa ta ka fè l anyen paske Stardens prepare tout nèg sa yo, nèg sa yo pa pran nan bal e nèg yo konn defende yo. Se te pa sa la, Emakoul t ap tou mouri paske 13 plon t ap gentan tiye l. Li pa t ap sove la, paske kote gwoup nèg sa yo bare l la, li pa t ap sove. Lè 13 plon wè l tire sou li, li pa pran l, li oblije kite l ale. Alò, nou wè jan bagay lo ye, kòman bagay lo rèd nan dandi la, n ap rete branche, n ap tann epizòd 277 la k ap pote rezilta ba nou. Èske Jimiki mouri? Èske se Emakoul yo tire? Youn nan yo. Ant Jesi tiye Emakoul o Emakoul elimine Jimiki. Daprè tout istwa k pase nan Dandi, yon moun pa dwa, pa ta dwa menm eseye antre nan bandi. Paske lè w nan bandi a, fanmi w pa an sekirite, menm lavi w pa an pè. Ou menm w k ap mouri e w ka koz lanmò fanmi w. Se yon bagay ki trè di, ki trè grav, ki trè fè mal. E sa k fè yon ti jèn k ap leve, prefere w travay. Ou konprann sa m ap di w la, w travay pou w rive yon bagay. Menm ke w ka rive nan ta, selon chans ou. Daprè tout istwa k pase nan Dandi, yon moun pa dwa, pa ta dwa menm eseye antre nan bandi. Paske lè w nan bandi a, fanmi w pa an sekirite, menm lavi w pa an pè. Ou menm w k ap mouri e w ka koz lanmò fanmi w. Se yon bagay ki trè di, ki trè grav, ki trè fè mal. E sa k fè yon ti jèn k ap leve, prefere w travay. Ou konprann sa m ap di w la, w travay pou w rive yon bagay. Menm ke w ka rive nan ta, selon chans ou. Li te ka menm fizye nèg la menm. Menm ke li pa pran nan bal. Men nou di sa konsa. Bon. E Jimiki santi sa l ta fè, men li konnen, konsyan ke Makoul se bon baz li. E se Makoul ki fè Stardens pa tiye Jimiki, paske Stardens t ap tiye l. E la manzè Ti Jesi rale zam sou Emakoul, epi Emakoul ap pale, jis fokis nan baz li avèk Jimiki, paske yo son nèg yo konèt, yo gen anpil tan yo konèt ansanm. Yo pa sou vyolans, yo de resolve li vle pou Jimiki al ansanm avè l. Men daprè nou menm sa nou kwè ki nan tèt Jimiki? Tout sa ki nan tèt Jimiki avèk Jesi elimine Emakoul. Men malerèzman yo pa ta ka fè l anyen paske Stardens prepare tout nèg sa yo, nèg sa yo pa pran nan bal e nèg yo konn defende yo. Se te pa sa la, Emakoul t ap tou mouri paske 13 plon t ap gentan tiye l. Li pa t ap sove la, paske kote gwoup nèg sa yo bare l la, li pa t ap sove. Lè 13 plon wè l tire sou li, li pa pran l, li oblije kite l ale. Alò, nou wè jan bagay lo ye, kòman bagay lo rèd nan dandi la, n ap rete branche, n ap tann epizòd 277 la k ap pote rezilta ba nou. Èske Jimmy mouri? Èske se Emakoul yo tire? Youn nan yo. Ant Jesi tiye Emakoul o Emakoul elimine Jimmy. Daprè tout istwa k pase nan Dandi, yon moun pa dwa, pa ta dwa menm eseye antre nan bandi. Paske lè w nan bandi a, fanmi w pa an sekirite, menm lavi w pa an pè. Ou menm w k ap mouri e w ka koz lanmò fanmi w. Se yon bagay ki trè di, ki trè grav, ki trè fè mal. E sa k fè yon ti jèn k ap leve, prefere w travay. Ou konprann sa m ap di w la, w travay pou w rive yon bagay. Menm ke w ka rive nan ta, selon chans ou. Daprè tout istwa k pase nan Dandi, yon moun pa dwa, pa ta dwa menm eseye antre nan bandi. Paske lè w nan bandi a, fanmi w pa an sekirite, menm lavi w pa an pè. Ou menm w k ap mouri e w ka koz lanmò fanmi w. Se yon bagay ki trè di, ki trè grav, ki trè fè mal. E sa k fè yon ti jèn k ap leve, prefere w travay. Ou konprann sa m ap di w la, w travay pou w rive yon bagay. Menm ke w ka rive nan ta, selon chans ou.